di, paske gang pran priyorite sou Leta. Donk, Leta li menm, li gen yon dispozisyon pou l pran, ke ki soti nan egzekitif, li bay yon òd, e pou lapolis fè travay. E d'une part ou d'autre, lè komèsan, biznisman, antreprenè, se nou ki genyen magazen, se nou ki gen shop. Donk nou genyen pou nou fè apèl a Leta pou pran responsablite nou, jan ke peyi a dejenere a, e ke pou tout moun met tèt ansanm, nou di ke bon, nan ka sa Ayiti ap viv la, nou bezwen yon chanjman pou Ayiti, paske Ayiti pa kab viv konsa. Donk, si nou fè sa, pli ta ke n ap gen yon solisyon. Men, jan m wè la, tout moun fè sa yo vle, p ap gen solisyon. Prezidan Jovenel gen 2 zan ke l pa pran responsablite pou l fè sa pou l fè a anvan l ale pou bay sekirite. Lòt chèf deta k ap vini an, menm bagay la k ap pase. Donk, mwen menm, mwen konsène de Ayiti, m apiye pèsòn nèg, ke mesye nou menm ki gen responsablite fè travay nou mache, ranje peyi a pou dyaspora kapab antre, pou nou ka jwenn yon souf de vi, pou moun malere yo, ki pa ka manje yo, pou yo kapab òganize yo. Paske anba, mache anba, kraze, pa gen okenn moun ki gen dwa degaje yo anba pou yo fè anyen, okenn machann pa ka al anba. Paske depi w ale, bandi di, ou gen pou ban m tan, ou gen pou ban m tan. Men gen Leta ki konsène pou wè bagay sa yo. Donk, an mo, lè a kòmanse fè defo, m p ap kapab rete pale anpil, m ap pase Jackson epi Jackson, m ap pase konsa. Ankò yon fwa, bonswa. Ki prezidan k ap pran responsablite li mache ki nan gran ri a? Paske nou kapab di nou gen yon kapital, nou di se Pòtoprens ki premye vil. Jodi a nou pa ka di konte nan vil yo, nou ka di nan vil. Paske menm kote ki ta senkyèm vil, nou bezwen di kapital la. Sa vle di, gran mache sa a ki nan gran ri a. Mache sa k nan gran ri a, nou ta renmen pou nou ta fè yon jan epi pou nou leve l paske Pòtoprens p ap janm ka pwòp. Paske lè nou pran devan katedral, se menm bagay la toujou. Ok, men kote ke nou ka pran yon peyi serye, kote yon kapital, kote yon gran mache komèsyal, se sa, se nan lari a pou l oblije fèt. Sa pa ka èt konsa. Paske nou raple nou te gon tan, lè nou t ap pale de Franco Roumen, nou te di se te youn nan pi gwo kriminèl ki te gen, men jodi a lè nou gade atravè travay li t ap fè yo, men Pòtoprens pa t janm rive nan moman sa pou li vin konsa. Sa nou kapab konprann sa. Ok. O nivo ensekirite a, nou pa pral di ke se yon bagay nou kapab di an brèf konsa nou ka leve yon bo jou pou nou di ke pwoblèm ensekirite a l ap rezoud. Li pa fasil. E premyèman, bon, lè w pran Jovenel ki rete 2 zan, anpil travay pou fèt. Jovenel pa ka reyisi avèk sistèm sa a. Men ki jan de lidè k ap vini jodi, demen si ou pli ta? Paske se pa yon lidè sèlman k ap vini. Ki jan de òganizasyon, ki mouvman popilè k ap fèt pou nou pran konsyans de nou menm pou di ensekirite a pou nou rezoud li? Ebyen, m pa wè kisa m ka di anplis ankò paske nou vin rive yon moman kote Matisan, Site Solèy, Dèlma 2, bon Dèlma 2 anfèt, m kapab di se la m pran nesans, la m fèt, la m leve an gran konplè, m fè tout vi mwen, bon m pa konnen kisa m ka di. Zòn Tokyo, tout sa yo se pwoblèm yo ye. Devan Pèpetyèl, Dèlma 6, se gwo pwoblèm. Sa vle di kapital la vin rive yon moman kote ke li vin an difikilte. Ebyen, lidè k ap vini pi devan yo, m ta swete pou n bay jèn k ap vini yo yon chans. Paske lidè nou genyen ki la depi 30, 40 an, se jan de lidè sa yo k ap bay pwoblèm ann Ayiti. Ann fè fas a yon lòt sitiyasyon kote ke nou ka jwenn lòt lidè, lòt moun k ap panse pou peyi a, pou n pa panse pou pòch nou. Alò, gen lòt zanmi yo ta vle di de mo, bon m pa si lòt zanmi yo ap tande yo. Kèkèt avèk ou menm. Wi. Nou rive, Ayiti rive nan yon moman, se tankou w ap di konsa, ou ta vle di, ou pa konnen kiyès, tankou ki an chaj. Tout moun vin fè menm bagay. Ou pa konnen ni boujwa, ni bandi, ni gouvèneman, ni opozisyon. Se tankou ou pa konn kisa pou ta di. Tout menm bagay. Kit ou di bandi, se kòmsi ou di lapolis. Kit ou di lapolis, ou di bandi. Sa vle di, lè w ap imajine, boujwa a gen gwoup bandi pa l, menm lapolis la gen gwoup pa l, Gouvèneman gen gwoup pa l, opozisyon gen gwoup pa l. Se rezon sa ki fè Ayiti p ap janm ka mache. Lè nou di konsa ke pou tout moun mete tèt ansanm pou peyi a mache. E vrèman vre, Ayiti pa gen ankenn tèt ansanm, pa gen ankenn moun, kèlkeswa boujwa, kèlkeswa opozisyon, kèlkeswa gouvèneman, pa gen youn ki gen yon konsyans pou yo ta di konsa, bon, ann kite sa n ap fè a, ann kite sa pou nou wè si peyi a te ka mache. Menm bandi an te ka di, ann remèt zam. Bon, w ap fè yon mosyon ki trè kout. Mwen raple m avan an 2004, avan Aristide ale. Radyo Karayib, anfèt, se youn nan radyo ki te pri bokou nan voye Aristide ale. Kote ke yo di w, bon, men Gonayiv la, men ki. gon tèt ansanm, bagay yo ap mache trè byen. Senpleman nou ta renmen gon Ayiti nou te gen avan an. Ayiti ke tout moun t ap pale de li a, ki te la perle des Antilles, kote ke touris ap antre, moun ka mache nenpòt lè w vle, minwi, inè di maten, moun ap mache lè w vle. Nou ta renmen yon Ayiti konsa, men sèl sa nou pa konnen, e solisyon an se nan men moun yo l ye, e nan men yo l ye, yo ki ka fè l. Tout sa n ap di yo, n ap bay opinyon, n ap di men sa nou vle, n ap di men sa nou ta renmen, paske nou bezwen pou n ale nan peyi nou san kè sote. Men, solisyon an se nan men yo l ye. Si yo di yo tout pran yon konsyans, yo di konsa n ap fè peyi a mache, nou vle retounen avè l menm Ayiti a, y ap fè l, y ap, peyi a ap mache. Men si yo menm yo pa aksepte tout sa n ap di yo, se nòmal nou sipoze bay opinyon pa nou. Men si yo, e yo nan men yo solisyon an ye. Se nan men yo solisyon an ye. Si yo vle peyi a mache, l ap mache. Paske se yon kesyon tout moun ap lite pou pwòp tèt pa yo. Se pa yon kesyon de peyi vre moun yo ap regle. Se pa yon kesyon de pèp vre moun yo ap bezwen, kesyon de pèp vre. Imajine w, ban m di w. Oke, nou di n ap travay pou pèp, pa vre? Si n ap travay pou pèp, poukisa nou bezwen bloke lari? Poukisa timoun pa ka al lekòl? Poukisa magazen ap brile? Poukisa n ap brile mache? Èske sa a se pou pèp n ap travay? Poukisa lè pèp la grangou, nou di konsa pèp la grangou? Oke, prezidan an p ap travay avèk pèp la. Men nou tout fè pati gouvènman, pa vre? Si nou fè pati gouvènman, manje pèp la sou kont nou tou, se pa vre? Paske se nou, nou menm ki fè pati gouvèneman an, Lè ou se yon senatè, ou fè pati gouvènman an, pa vre? Lè w se yon depite, ou fè pati gouvènman an. Men si menm ou menm nan, ou vin soti yon opozisyon, ou di w ap travay pou pèp, w ap goumen pou pèp, epi pèp la ap mouri a grangou, ou pa gen yon magazen ou kreye pou yo, ou pa gen yon faktori ou kreye pou yo, epi w ap travay pou pèp. Kòman w ap travay pou pèp? Ba yo 1000 goud ale nan lari an, epi kou yo fin manje 1000 goud lan, Pitit yo grangou ankò? Konbyen tan chak semèn n ap ba yo 1000 goud lan? Poukisa nou pa kreye yon travay pou yo pito? M ka ajoute yon bagay? Ok. So, nou konnen trè byen ke lè ke gen pwoblèm, sitiyasyon kawotik sa nan peyi a, se lè sa gon sektè ki fè kòb nan peyi a. M sonje lè ke m te jèn timoun, yo mete anbargo sou Ayiti, se premye anbargo ke m te konnen. A sèt epòk, te gen yon bann moun ki te, non sèlman yo te pwofite de lanbargo, pou yo te ka fè antre, fè tout bagay antre nan peyi a. Peyi a pa t manke anyen, malgre anbargo. Malgre, apa, malgre te gen anbargo, yo kraze Siman Dayiti, yo te fè Siman Dayiti fonksyone sèlman on sèl fwa pa semèn. Pandansetan, y ap enpòte siman, y ap vann li byen chè. Yo kraze minotri, yo kraze non, Asko, Asko, yo kraze tout bagay sa yo de fason pou yo menm yo kapab fè kòb. Moun ki t ap fè kòb yo, yo pa t janm dakò pou yo te leve anbago a. Se menm jan avèk pwoblèm ensekirite kounye a. Ensekirite a sa ke se yon gwo komès ke li ye. Lè yo mete zam nan men moun, si moun nan pa gen minisyon, li pa ka fonksyone avè l. So, pou kapab fè minisyon vann, il fo ke yo kreye yon sòt de divizyon antre gang yo, fè youn ap goumen avèk lòt. Pou youn goumen avèk lòt, fò ap tire, pou tire fòk ou gen bal. So, e tankou m ta di w m fè w kado yon telefòn, men sa k nan tèt mwen se fè ke w achte minit. Pou m kapab vann ou minit. Ou kapab wè kèlkeswa telefòn ke w achte kounye a ane sa la, nan peye bil sèlman chak mwa, w ap wè ke w lè ane a rive w peye plis kòb ke telefòn nan. Paske kòb la se nan ling nan ke w ap bay. Se tankou lè yo mete zam nan men moun yo, se nòmal pou yo kreye yon sòt de divizyon, de fason pou gang yo, youn ap goumen avèk lòt. Ben yo menm, ment fwa, chak fwa yo fè entèvansyon nan radyo, yo fè konnen ke yo p ap goumen avèk lapolis. Se antre yo menm ke y ap goumen. Yo montre w ke nèg yo gen plis zam, pi gwo zam ke lapolis. Lapolis pè afwonte nèg yo. Epi yon sòt de konplisite ant lapolis avèk yo menm. Kòman eksplike yo fè w konnen ke Anèl li gen 100 mil dola nan prizon nan men l. Yo di w jiskaprezan Anèl l ap fè, l ap òganize kidnapin pandan ke l nan prizon an. Selon dam ki ap defann dwa de lòm nan, deklarasyon ke l te fè semèn sa a. Kòman w ta eksplike w on polis, on prizonye, li rele on estasyon radyo pou l ap fè entèvyou avèk radyo a? pandan ke yo te fenk, yo te fin fè fouy nan penitansye nasyonal, yo pran yon pakèt telefòn, yo pran kèlke zam, malgre sa toujou gen polisye, gen prizonye ki avèk telefòn nan prizon an. So, gon sòt de konplisite. So, kòman w ta vle pou pwoblèm yo rezoud fasilman, kan moun ki ta dwe bay sekirite, moun ki ta dwe kenbe bandi, se yo menm k ap travay avèk bandi yo? Gade sa ke yo fè, yo mete avi de rechèch dèyè yon seri de bandi, pandan ke yo konnen ki bò yo ye. Si ke m mande w, mwen sipozon ke m ta di yon moun pèdi, m ap chèche li, se paske m pa konn kote ke l ye, m ap eseye lokalize moun nan. Yo konnen non tout bandi, yo konnen nan chak ki zòn ke yo ye, bandi Gran Ravin, Pilat, bandi Vilaj de Dye, bandi Ti Bwa, yo konnen tout non, yo konnen ki bò yo ye. M pa wè pou ki rezon se avi de rechèch yo mete dèyè yo. M konnen ke yo p ap ka antre konsa nan katye al tire, men anfèt, si yo te itilize sèvis dentèlijans, yo te peye kòb ke yo pa vle depanse a pou de fason pou yo te jwenn enfòmasyon sou bandi sa yo, yo t ap pran yo, menm jan yo te tire Ti Jèn nan Dèlma 83. E pa akòz de enfòmasyon ke yo te jwenn ki fè yo te jwenn li nan ponp gazolin nan, yo tire l. Check. Sa bon? E gon lòt solisyon nou eseye konprann a tout sa k ap fèt nan peyi a. Semèn pwochèn, n ap vin avè yon emisyon pou nou fè tout moun konnen Leta genyen 3 lin. Nou p ap diskite sou li jodi a la. Semèn pwochèn, Leta gen fonksyone an 3 lin. Blan, jòn, wouj. Sa se yon emisyon n ap prepare pou semèn pwochèn. Pou nou di sa blan vle di, sa jòn nan vle di, sa wouj la vle di. An en mo, pou k ap m ba w yon ti pasaj trè klè sou sa, w ap gade stop limyè la. Li gen vè, li gen jòn, li gen wouj. W ap gade Leta gen 3 branch, egzekitif, jidisyè e lejislati. Donk, odela, Leta fèt pou l konnen, pou l pran responsablite l. Paske se Leta ki mèt peyi a. Pa gen anyen Leta vle fè l pa fè. Kòm kòlèg mwen sot di David, a sa ke w ap tande bandi yo vre reyèlman, si bandi yo te gen konsyans pou wè se len avèk lòt k ap batay, men yo gen yon men dèyè yo. Men sa ki kote li soti? Li gen lè yon antreprenè, li gen lè yon depite, li gen lè yon senatè, li gen lè yon direktè, li gen lè yon biznisman. Kanmenm, bandi a gen yon moun dèyè l k ap fayinanse l, epi pou l kriye, pou l fè dezòd. Men si Leta pran responsablite l, bandi pa kapab genyen otorite sou Leta, kèlkeswa moun nan. Depi yo te yon nèg, menm si nèg la te azèk, se Leta, nan branch nan branch nan Leta l ye. Si l kazèk, se nan branch nan Leta l ye. M pa kwè yon senatè, yon depite, yon senatè, yon direktè, nèg ki genyen haute fonction nan Leta, epi pou kite bandi kontwole w pou di sa w vle. Mwen menm, responsablite sa a, m bay Leta ayisyen responsablite a, m bay antreprenè yo, m bay biznisman yo, epi m bay tout moun ki konsène nan peyi a. Si ke nou pran responsablite nou, n ap wè ke Ayiti ap vin pli bèl ke jan l te oparavan. Lè w gen yon peyi, touris pa ka antre, etranje pa ka antre ladan, menm Ayisyen ki dyaspora pa ka antre ladan, mezanmi. Kisa nou panse? Moun ki nan Leta a, egzekitif la, se ou menm ki an tèt peyi a paske se ou ki premye lòm. Se ou menm ki pou pran desizyon epi pou di ke sa pou di a, pou di tout moun ki la nan Leta, men sa ke w vle, men sa ke w vle. Avèk sa ke yon nonm ou konnen, se 8 è pou 4 è edmi pou parèt nan biwo. 8 è ou pa parèt, ou pa gen djòb. Ou pa dwe fè sa ou vle fè. Paske se travay. Ou anplwaye Leta, ou vin pou sèvi peyi w, ou pa vin pou sèvi lakay ou. Tout moun ki nan Leta bezwen nou pran reskonsablite. Antreprenè, egzekitif, jidisyè, lejislati la, tout moun sa yo m bezwen nou tout pou nou chita ansanm sou yon table ronde pou nou pran dispozisyon pou nou konn kisa pou nou fè pou peyi a. Jackson. M konnen lè ap fè nou defo, e malgre tou, lè ap fè nou defo. Pandan lè ap fè nou defo, epi nou gen anpil sijè nou pa t gentan pou nou te debat. Men m espere kanmenm nan semèn nan k ap vin la, nou gen de sijè ke nou ki trè enteresan ke nou prale diskite sou li. Paske se yon bagay nou te pale an brèf ke jodi a pa t vrèman ke nou te vrèman prepare. Se sa k fè ke nou pa vrèman diskite a pwen sa nou ta vrèman diskite o nivo de sa ki pase o nivo politik ann Ayiti. E m eskize nou nan sans sa paske nou pa t vrèman prepare pou jodi a. Se sa k fè nou pa t vle ke nou montre ke nou pa la, ke nou te vle fè prezans nou, ke nou parèt vrèman jodi a, ke pou tout moun ki prezan, ki konn ap gade nou live, e ke pou nou fè nou konnen ke egzistans nou toujou la. Men sa vle di, n espere ke nan semèn k ap vini an, n ap prepare de sijè ki trè amizan, kote ke nou kapab tande epi nou kapab konprann sa k pale. Men de tout fason, ankò yon fwa, nou di nou bonswa epi nou di nou ke bonjou oubyen bonswa an kèlke sòt, paske sa depan de lè ke n ap gade emisyon an, e ke nou menm Ayisyen ke n ap toujou kapab renmen nou, etan menm lè n ap viv nan nenpòt peyi n ap viv lan, pa bliye ke fyète nou, nou se Ayisyen. Paske menm lè kèlkeswa ou te yon sitwayen ameriken, ou te citizen ou non pa, men pa bliye nan paspò ke gon sèl bagay ki make ladann se Ayiti. E tout rèv yon Ayisyen ke pou l ta wè ke l alèz pou l mouri, se lè pou l lè l al nan peyi l. Alò, ankò yon fwa, m di nou bonswa, m espere ke nan semèn pwochèn k ap vini, ke n ap prepare de sijè ki plizoumwen amizan, kote ke nou kapab satisfè de tout sa fè. Ankò yon fwa, bonswa. Mwen fin pale, mwen la. Konsa, Ayiti. Ok, so, jodi a nou te fè ti pale sa avèk kèlke moun ki ap gade oubyen ki ap tande, de fason pou yo kapab wè ke byen ke nou menm nou pa nan peyi a, men nou preokipe pou sitiyasyon inakseptab ki ou pa menm ka viv ki ap pase nan peyi a. E nou kwè ke sa ap ankouraje dotre moun tou pou kapab panse a sitiyasyon sa yo, de fason pou nou kapab chèche yon mwayen pou nou konsyantize moun, pou nou kapab mete peyi a sou yon lòt ray, ray de devlopman, ray de pwogrè, de fason sa ke nou rele edikasyon, non sèlman ke nou genyen l, men nou kapab pratike li nan peyi nou, olye ke nou vini nan peyi etranje, de bwa nou kwaze, nou pa kab fonksyone nan nivo detid nou, nivo konesans nou. Men m konnen gen anpil moun ki nan yon seri de pòs kote ke yo pa t janm aprann, yo te fè anpil efò al lekòl, yo te edike tèt yo, gen bòn fòmasyon akademik, finalman yo nan peyi a, se pou yo pa fonksyone daprè fason ke yo te aprann. E sepandan ke nou gen yon peyi kote ke nou kapab, nou te aprann pou sa. Men, malerezman, akoz de movèz sitiyasyon ke nou gen nan peyi nou, mete nou deyò, men nou ta renmen retounen. Pou nou retounen, sa k fè n ap eseye konsyantize moun ki nan peyi a, de fason pou nou kapab gen yon lòt anbyans, yon lòt atmosfè ki kapab akeyi tout pitit li yo ki deyò a. Ok, mèsi mesye David, mèsi Jackson e mèsi mesye LPP Souto. Nou menm nan Ayiti Solisyon, nou di nou yon gran mèsi moun ki t ap tande, moun k ap tande nou e moun ki live avèk nou. Nou menm nan Ayiti Solisyon, nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon koralisyon pou nou wè kòman nou ka mete an aksyon pou peyi an kapab avanse pi devan, menm lè se pa nou menm k ap fè l, men nou konnen lè opinyon yon lòt jwenn avèk opinyon yon lòt, jwenn avèk opinyon yon lòt, kanmenm l ap pase de bouch an bouch, e nou konnen tout bagay ki live, tout moun nou, anpil moun wè l. Nou ta renmen sa nou ta bezwen pou peyi nou, nou ta renmen yon lè konsa menm jan avèk lontan, lè on nou retounen nan peyi nou, konsa gen anpil moun ki ta renmen lè yo vin rive nan yon laj, se nan peyi yo pou yo ta al rete. Se yon bèl bagay lè w ap antre nan peyi w, se bèl bagay li ye. Men nou menm nou ta renmen pou peyi an ka gen yon ale mye pou chak moun, menm jan nou menm nou ka envite yon zanmi, ann al fè yon ti vakans nan peyi nou, san kè sote, nou ta renmen sa. Nou menm nan Ayiti Solisyon, sa nou di tout pèp ayisyen, se mete tèt nou ansanm, pran konsyans, avèk konsyans nou konnen Ayiti ap vin pi bèl, avèk konsyans nou konnen Ayiti ap mache pi byen. Sèl sa nou menm, nou tout, nou toule 5 manb nan Ayiti Solisyon, nou kolabore nou ansanm pou nou di pèp ayisyen.